cheri, pa desmenti anyen vre cheri. E mesye m t avè l la, m pa konn sa k pase l non, m annik rive l epi li menm ki fòse m, m pa t menm vle non cheri. Pa gen pwoblèm, ou mèt leve. Ou ban m kout manchèt la, ou blese do mwen. M pa t ba li anpil non cheri, yon ti kal tou piti wi. Mèsi bokou. Ou mete ou fè san m koule. Ou ban m kout manchèt la ou blese m, ou fè san m koule. Pigalè mwen m ap blese w tou. Pou pa di anyen. Sa w pral, sa w di la cheri? Sa vle di ou pral pran, ou pral pran, ou pral remèt mwen l tou? Poze, poze san w, poze san w. Cheri m pa renmen sa w ap di m nan non bebe, m ba w verite cheri, poukisa w ap fè m sa? Ou mèt mache, m gon wout m pral fè, al tann mwen lakay la. Tande? Mwen. Wi cheri. Ale non, ou mèt ale. Ou padone m bebe? Wi, m padone w. Ou mèt ale. Wi. E mwen k gen kè pou m padone, m padone. Pa gen pwoblèm. Men m santi jan w blese m nan, mwen menm m pral blese w pi rèd ke sa. Li gen konminezon k ap fèt pou yo tchwe m. Se menm nèg sa w kouche avè l la. Pa wè sa. Sa k ap fèt? Ou konnen nou la, n ap boule. Ok. Ou genlè te bezwen mwen? Vin non. Avanse non, ou mèt vini wi. Fè yon ti kanpe la. Ou konnen depi aprè lanmò a, m pa janm wè w. Men jiska mentnan lanmò sa a frape m anpil. Lanmò a fè m mal. E ti gason pa t sipoze mouri nan kondisyon parèy konsa. E Zoklimo pa t dwe mouri vre. Men li pran lanmò pa l la. Sa se lanmò pa Zoklimo a. Men gen moun k ap mouri tou. E moun yo kòmanse mouri. Moun yo kòmanse mouri? Nan zòn nan la? E bon, m pa t dwe pale avè w non, men nou pa ka fè m anyen, pa gen pèsonn ki ka fè m anyen. Men, zòn sa, kote Zoklimo te mouri an, mwen menm m ap bale rousi. Wou! Lèzòm konnen m egare. Oh, demwazèl, dat m te di w pou w vin kote m lakay la, apa w pa janm vini. M te kwè al di yon bagay, m t ap vin kote w vre wi, m te kwè al di yon bagay avan. Fon ti sot nan solèy la. E, men kounye a la, ban m etire ti paj sa pou m ka tire l. Oh. Mèsi. Bon, e, kounye a la demwazèl, m panse ke mwen fin travay pou ou. M pa dwe w anyen ankò. Jiska mentnan, ou fè m mete zonbi a nan jaden m pou ou. A di, si m ap korije l, m ap korije l pou ou. Men zonbi a se pa zonbi pa m, se zonbi w li. Alò kounye a la a, li lè pou m touche kounye a. Paske mèt Lamiz gen t ap mande m regleman la a. Mèt Lamiz di li gen 49 mil dola nan men w. E te 50 mil, ou te bay mil. Alò la a kounye a la a, se ou k ap di m sa w ap fè, sa w p ap fè pou bay lajan an jis. M bezwen peye mèt Lamiz. Pè Kolo, tout sa m fè pou m jwenn rès kòb la pou m ba ou, m poko janm ka jwenn. Ou wè lè m te di w m t ap vini depi maten an, se chèk kòb la m t al fè. M poko janm ka jwenn kòb la. Men, m sonje w te di m travay. Wi, paske m te espwa kòb lan. M te espwa kòb lan. Moun ki t ap ban mwen l lan, li ban m manti. M vin pa ka jwenn kòb la pou m ba ou vre. Men sa w konte fè, sa w konte fè, fò w di m sa w konte fè kounye a paske la a, si w pa ka jwenn kòb la, De tout fason, mèt lamiz ap manje w, paske si w pa ka peye mèt lamiz, pitit mwen, m p ap ba w manti. Bon, w ap pèdi lavi w, wi. Bon, Pè Kolo, m pa ka di w anyen, se ou k pou di m kisa pou m fè. Paske m poko gen kòb la. Si w ap pran pasyans pou mwen, pou lè m jwenn kòb lan. Tèt chaje. An, timoun yo kòmanse mouri. Wi. M poko janm sezi. E revanj sa, ou konn si l ap bon pou ou? Menm lè m konnen gon seri de ti granmoun nan zòn nan, depi moun mouri, y ap leve moun nan. Men, mwen menm ti granmoun sa, toutan mwen m pa fin avè l mwen menm nan zòn nan, m p ap wè m fin revanje pou Zoklimo. Men depi se yon moun ki enkli nan bagay Zoklimo, m ap tiye tout. Ok, m konprann. Ah, te gon moun bò isi a ki mouri yon granmoun leve l, m pa konn bagay konsa non. Ha! E pawòl ou vin pran nan bouch mwen? Sa m ap di a w konnen l trè byen. Non, se ou ki di m, m pa konnen. Ou konn sa m ap di a wi. M pa wè gen moun nan zòn nan ki mouri. Men kòm tou, pa gen moun ki ka fè m anyen. M pa wè gen moun nan zòn nan ki mouri non. M ap tiye yo grenn pa grenn, depi se moun ki konkli nan bagay Zoklimo a, m ap touye tout. Men poukisa w pa asepte Jezi? Asepte Jezi? Lè m fin revanje. Lè m fin revanje pou Zoklimo, m ap asepte Jezi. Zoklimo, sèl pitit sè m nan genyen an wi. M kòmanse touye w, ou prè pou tande. Men gon ti malfektè nan zòn nan, l ap atake m. M ap wè si mwen menm avè l kiyès ki pi gwo. M ap wè mwen menm avè l kiyès ki pi gwo malfektè nan zòn nan. Pandan m ap fè afè m, li vini l kontre avè m, gade l detounen m nan afè m, men kanmenm m fè sa m t ap fè a kanmenm. Men m konnen l ap chèche m toujou, l ap chèche m toujou. Sèl konsèy m te ka ba ou, kite Bondye aji. Paske misye fè m anpil menas. Kite Bondye aji. Pa gen pwoblèm. Lè m fin jije pou Zoklimo. Men m pa p rete twòp non, konnen pa m pa t konn si m te sòti, fò m rantre. Ebyen dakò, m ap rive kay madan Koloket anlè a, m ap vin. N a wè ankò, tande. Dakò. Dakò. Pitit mwen, m p ap ba w manti. Se pa mwen ki ka pran pasyans. Mèt Lamiz pa konn afè pasyans. Depi l fin fè yon travay, se peye l kòb li, li pa konn afè pasyans. Ou pa ka eseye pale avè l pou mwen? Non, mèt, ou pa ka pale a dyab sa yo. Dyab sa yo pa gen tande pou yo tande, se kòb yo. Sa m ka fè pou ou, pou m wè ou menm yon bèl ti demwazèl tankou w pral pèdi lavi w nan kondisyon sa yo. Ou te ka viv sou tè a toujou, ou te ka fè anpil zèv sou tè a toujou avèk lòt moun. Men sa m ap fè pou ou, m pa konn si w ap asepte. E m gen plizyè kontra, m gen plizyè djòb m ap fè andeyò pou mèt la, e andeyò mèt Lamiz. Sa di, m konnen m gen Djabandèy, m gen Sen Baltaza, m gen Sent Sesil, m gen Sent Dèzalkolik. M ap travay pou yo. Mèt Lamiz se yon djab apa l ye. Sa di, m gon lòt kòb m genyen pou Djabandèy, ki se 40, 50 000 dola, m ap pran 49 000 ladan, m peye mèt Lamiz. M ap peye mèt Lamiz pou ou. Oh, deja mèsi. Non, ou poko, bon, ou poko konn si w ap dakò ak kondisyon. E kounye a m ap peye l pou mèt Lamiz pa manje w. Men, e, kounye a se mwen k pral konnen kisa m pral di a Djabandèy. Men, e, fò ta fanm mwen, paske fò ta avè mwen, paske si m ap peye kòb la pou ou, fò ta avè mwen. Paske si w pa avè mwen, e, m panse ke m p ap ka fè anyen pou ou, vo mye ke kite dyab manje w, fini. Desizyon an nan pye w. Wouyy, mezanmi, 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 mezanmi. Oh! Eta sa Pè Kolo te dyab, yo te konn toujou di m Pè Kolo se dyab, men m pa t janm panse si Pè Kolo dyab nan eta sa non, mezanmi. Gad jous kote m al fè yon ti bagay pou Pè Kolo konnen. Oh! Mezanmi! M swe, m sèch. M pa panse bagay sa mesye. Oh, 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 oh. M manke pipi sou mwen tèlman m sezi wi. Nèg la gentan konnen yo te ban yo te fè anpil. Li ban m dekrive m kijan nèg la ye. Ah! Pè Kolo, Pè Kolo ap mache la e dyab an pèsòn wi. Bon mezanmi a tout sa m renmen wi mezanmi. Hey! Sa vle di fòk mwen avè w? Bon, se si w vle. Jiska mentnan Si m pa avè w, mèt Lamiz ap manje m? Ou pou lanmò. Chwazi youn nan yo. Sèkèy la ou vivan. Wouch, Jezi papa. Pa grate tèt pitit, fè vit pase nan tèt an. Kòm ou pa deside, m ale. Non, Pè Kolo vin, oh! Woy, gade. Non, ou konnen m prese. Ok. Bon, pa gen le chwa ke pou m pèdi vi m. M prefere avè w. M prefere avè m. Men fò w pa mache di moun sa. Enben, si w madan dyab pou w pè pou yo pa di sa, vo mye ke pran lanmò ou fini. Non, non. Non, pran. Non, non. Fò w di piga m pase di moun sa. Wi. Kòman sa? A di m pa yon moun pou ta ka avè m. Non, m pa di sa, m pa di sa. Pou sa w fè pou mwen? Kisa m ye pou pa pou. Ok, pè, ok, ok, pè Kolo, m dakò. Avèk pè Kolo m ye oubyen mèt lamiz? Non, ou pa ka mèt lamiz, pè Kolo, m ap peye kòb mèt lamiz lan pou ou. Wi. Sa w di? M pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm pou avè m? Men kisa k ka pwouve m sa w di a li reyalite? Pa ri piti. Ah, se te nan betiz w ap pase mwen non. Non, non, sa w mwayen ri w ap ri. M bezwen ale w ap ri. Griyen dan. M pa nan griyen dan non. Non. Bagay sa pa nan jwèt timoun ladan. Serye. Ay. Mesye, pa fè m sa t ap touye m mesye. Ah! Kounya m gen do m la. Sa ap fè m mal pase sa m pa konnen. M te ka pèdi lavi m wi. M pa konn si yon atak li ye non. Fò m fè atansyon. Fò m fè atansyon. Bon. Bagay yo ye la, m poko konn kòman sa m ap fè non mesye. Sa pa kri? Talè. Yo zanmi ak gen la? Oh! Talè. M pa konprann. Monchè. Talè, ban m di w, travay mwen an, kòb sa a, atè m te jwenn li? Monchè, si m di w pwoblèm la, si w pa t pot kòb sa a ban mwen, m pa t ap viv. Si m pa t pot kòb sa a ba w, ou pa t ap viv? A de kòb mwen kou te fè w geri? Monchè, tout lè w pa wè m nan, monchè, m etènèl lopital. Gadon tenten. M ba nèg la fè yon travay pou mwen. Nèg la pran lajan l, li manje, li fè sa l vle avè l, granmoun nan ap papiye nan yon zòn. Ban m di w yon bagay. Èske w pa kwè nan mwen? Si m pa t kwè nan ou baz, m pa t ap janm vin kote w vin fè travay la mwen pou m te depanse tout kòb sa a non. Ah bon! Monchè, si se pa t lajan sa w te ban mwen gason m, m pa t ap la ankò. Se lajan sa w ban mwen. M pa ka vin kote w lakay ou? Wap, misye nèg m kite sa. Ah, ann pale, pè Kolo. Misye yon moun kite sa. Si w ap degaje w fè sa, fè sa. Kisa w vle m fè? Ban m prèv. Ba w prèv? Wi. Lè m t ap tchwe moun pou ou, m te sal kò m nan tout lari, nan tout kafou. Gwo midi m ap fè ekspedisyon pou ou. Men m ap fè ti bo pou ou. Kounye a w ap pale, w ap pale salopri la. M ap fè ti bo pou ou. Bo a sèlman. Degaje w. Konsa menm ou kanpe? Degaje pou fè bo a. Sa k nan kò w? Ebyen talè non, oh oh. Men se sa w nan. Ay m ap fè ti bo pou ou. Degaje w. Fò l mouye wi. Oh oh. Oh, sa w gen? E pa prèv ou mande? Non, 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 non. Ebyen pè a e pa konsa, oh oh, sa tann non. Sa k ap pase konsa? Pè ou pa ka tann m al lakay ou? Oh non, kite sa. Non, ou mèt vini. Ah ah, men ou bezwen m mouri. E afè e pa ou ki te leve m? Bon, si w panse se mwen ki te leve w pou w ap fè tout grimas sa yo la. M gentan sou sa. Oh, granm maten sa pè a. Oh, kòman m fè pa sou sa? Hein? Oh, bon. Sa di, an nou tou al lakay la. An nou tou al lakay la. Non, m Non, non, fò m al fè yon remèd pou ou lè m di w sa. Pou mesye. Mesye Djeve, dezyèm. Bay mesye, bay mesye a pase. Bay mesye a pase. Konprann? Fò gon remèd pou m al fè pou ou. De mesye Djeve. Ah, pa gen bay de men w ap pale. De mesye Djeve, m ap vin kou. M di w an al lakay la, se yon remèd m ap al fè pou ou, pou m montre mèt Lamiz, ou pa dwe l ankò, se mwen ki dwe li. De mesye Djeve, m ap vini, pè a. Ah, ben, ok, ale. Si w al foure kouto sou ou konnen. Non, pè a, de mesye Djeve, m pral fè yon bagay byen rapid. Dezyèm m ap vin kote w, serye. Li gen men? Ale non. Se lè m di piga w di moun sa. Ki sa k ap nan la? Ou fè m bliye kote m ta prale wi, pè. Hay! Wal desann bounda w plat. 50 000 dola m ap peye pou ou a monchè, m pa ba w manti. E fò m souse san w. M ap souse san w. Chak jou fò m sou ou. Chak jou Bondye mete. Chak jou. M pa nan bagay kòmsi M ap kite w poze menm. Chak jou, fò m ap mete pou ou. Monchè, m gon bagay ki pran m diran lanwit. M kaka tankou moun ki gen kowona. Menm sa fè m ri. Ou kaka tankou moun ki gen kowona? Wi. Men, mwen kri, ou mèt kwè nan mwen. M ap ba w sèvis. Baz mwen, ban m di w yon bagay. Ou gen prèske mwa wi, ak kòb mwen nan mouda w ap kale kò w epi granmoun nan ap vire kò l la byen alèz wi. Epi tou, jan w ap pale la tou, gon respè pou bay. Si m gon respè pou m bay, ak lajan m nan nan men w lan, ou ban m respè a mwen menm? Paske m wè w vini la bagay sa yo, figi w mare, m pa konn si e 4 jen oubyen 4 jiyè. Baz mwen, lajan m deyò frè m. E m te di w depi lajan m deyò m pa nan kaka ak nèg frè m. Kòb mwen deyò. Mwen m te di w sa deja, depi lòt jou. M pa nan kaka ak nèg ak lajan m ki nan men m. Wè, se de fason. Se swa w fè travay la pou mwen, oubyen mwen konnen m pa gen zam, m pran manchèt mwen vin rache w la pak an pak baz pou lajan m nan, baz m p ap kite lajan m gaspiye. Konnen si m te aji menm jan avè w, e bal m t ap mete sou w la. Sa w ap di m lan la pa gade m baz. Dayè m deja mouri deja, men lajan m nan baz m p ap kite l pase konsa. Lajan m nan men w baz w ap degaje w fè travay la ban mwen frè m. Ou mèt fè sa w vle. Ou tande sa m di w la baz? Paske m pran lajan w. Lajan m deyò frè m degaje w. Se swa granmoun nan pase oubyen w pase nan plas li. M pap di sa ankò non baz. Ou konnen m te ka tire w la. Ou te ka tire m? W ap menase m ankò met sou li? M pap menase w. Ak lajan m nan? Men ou konnen m te ka tire w e sa m vle w konnen sa. W ap menase m ankò met sou li ak lajan m ki nan mouda w la? Bon, Lovens, tankou ou menm ou pa gason? Bon, poukisa w di sa? Ou pa konnen depi lontan m renmen w? Bon, m pa konnen se ou k pral di m. Bon, Lovens, tout sa w wè m fè w, m joure w. Ou pa janm wè ki santiman m gen pou ou? Men poukisa nou menm fi lè nou renmen yon moun se joure nou oblije jourel, ou oblije pase anpil chemen avan nou vin dil sa, ou oblije fè makak avan, poukisa ou fè sa? Paske se konsa m wè m te ka rive sou tout sa m fè w. Aprè a m joure w lòt bò a. M pa gen pwoblèm ou joure m, men pa bliye si tout lè ou te rankontre m yo ou te gentan di m sa oubyen kounya si m te gentan gen madanm kisa ou tap fè? Ou tap toujou vin di sa oubyen ou tap anreta? Kòman w di? Si w te gen madanm? Si m te gentan gen madanm. M pa konprann sa w di a. Madanm sa pa t ap gen zen sa nan men l. Paske m te la anvan. Bon, pa bliye madanm nan se chèche m ap chèche l. Si m pa tande nouvèl, nouvèl ou y ap pa tande baz. Ebyen oke. Ebyen oke. Tande frè m. Ebyen oke. Yon sèl bagay m ap di w. M nan men w. Ou nan men m? Sitou pa fè kaka. M p ap fè kaka non. Ok. Yeah. Misye kenbe m nan kòlèt. Mwen krik! Hum! M pa ba w manti. Misye pè kolo pa gentan manje misye, lage misye sou yon pil fatra kanmenm. Bèt kochon a manje misye. Hum! Ok. Cheri se mwen Non talè, fò m pale avè w, fò m pale avè w pou nou gen sans tou, paske m sonje nou gen anpil tan depi n ap kominike. M fè anpil bagay pou ou tou sa, nou gen anpil tan depi n ap wè, n ap pale tou sa, se kounye a w vin di m sa. M vle fè w konprann, apre tout tan sa oparavan, si m te jwenn yon moun, kòmsi m te gentan renmen m te vle fè yon fwaye, bagay sa yo, m panse ke w t ap anreta, m pa t ap aksepte w. M di w sa deja. Jis kounye a m poko di m ap aksepte w. M di w sa deja. E fwa pou m pale ou tande mwen di w konsa, mwen te la anvan madanm ou. Ou pa ka di w te la anvan. Lè fini tou, ou genlè bliye tout sakrifis mwen te fè, tout niche m t ap niche, tout sa se vle m te vle fè w santi ki santiman m gen pou ou wi. Bon, twòp pale anpil, m pa bezwen rive nan tout bagay sa. Sa vle di m renmen w, m renmen pou ou. M santi sa wi. Bon mwen m pat vle fè sakrifis, m pat vle fè yon bagay pou kòmsi pou ta di sa. M te renmen w tou, wè m te fè anpil bèl bagay pou ou tou. M te renmen w m pat ko vle di w sa tou. Sa fè w pat janm demontre m. Non pa bliye nan faz ke m te ye a m pa ta ka di m renmen w. Ok, m pat oblije fè tout bagay sa yo. Ya, m renmen w tou. Èske w kwè ak tout kè w di m sa? Ah bon m di w yon bagay. Poukisa w oblije ta fè m pase mizè? Mèsi cheri. Men fò m di w sa, ou fè twòp tan. Bon m di w, ou konn se fanm mwen ye. Mwen santi m wont pou m vin kanpe devan w pou m di w m renmen w. M oblije joure w tout sa m fè pou m vin di w m renmen w, m wè w pa okipe m. Se sa k fè jodi a m deside pou m vin kanpe devan w pou m fè w santi lanmou m gen nan kè m pou ou. Poukisa jodi a w pa joure m, se sa w vin di? Ou pa t ka nan plas joure a, ou pa t ka di m sa? Ah, ou konnen, fò m toujou gen ti kapris. Bon.